Alouwèt, ey, janti alouwèt. Ou pa konn sa k fè kè m kontan konsa? Sa k fè kè m kontan konsa? Sa fè kè w kontan. Ame, m pral anonse w yon nouvo bagay. Enben, pale avè m non. Se yon piti pa nou k ap travay fò, k ap travay lontan. E misye nan mouvman sinema a tou. An nou pote kole ansanm avè l. Se yon chanèl li gen ki rele Top CD. Ah, se mesye sa a? Ebyen bòs mwen! Top CD Production, wi. Ah, e de li w ap pale a? Li menm wi. Yon sitwayen konsekan ki gen anpil bèl pwodui ki pral soti wi. M pa ta vle w deyò non. Aranje w wi. Limena kou lakouwòn. M konnen w renmen asosi anpil. Bon jèn jan. M konnen w renmen asosi anpil. Mesye a avèk nou. Li pase mesaj la. Al abòne. Fè m sa. Si w fè m sa, ou voye m jete. Men si w fè m sa, thank you. M tou anlè. Anben depi yo abòne pou asosi peti kiyè bwa, ou abòne pou li tou. Si misye te vin. Mezanmi fanatik yo, nou ka wèl deja, menm la, m a mesye yo la, sa vle di gwo bout atis, gwo bout bagay ki pral gen sou chanèl la, jan nou tande yo di nou an, al abòne epi w pap regrèt. Epi rèd, gon feyton la kap mache sou chanèl la ki se Les victimes du krèy. Epi, Baw! Oh! Sèn nan pa nan sèn nan. Jan mwen renmen krèy, m ap mache ak tout kreyon m. M ale.